Hello, hello. Bonswa, bonswa. Jan nou konnen lan, non mwen se Shirley Poula e mwen se fondatris e CEO de lanmou pa ka mouri.com, de lanmou vodou lakay.com, epi de mistik ak egzoterik.com. Jodi an, mwen vin fè ti pale sa avèk nou, pou m fè nou konnen ke mwen refè e sit entènèt Lanmou pa ka mouri an, mwen mete anpil lòt design. Kounye a li vin gon vizaj pi fre, pi bèl, sit la tounen tifi. Donk, m pral mete yon ti mizik pou nou tou piti. Epi kounye a m pral. Ok. Ban m kanpe mizik lan anvan Facebook fèmen live lan. Donk, gen moun ki konfonn on sit entènèt avèk on app. On sit entènèt avèk on app, se pa menm bagay. On sit entènèt, se on sit entènèt, li gon domèn, ou ba l on non, tou sa. On mobile app, on app ki mobil, se yon aplikasyon ke n ap jwenn nan Google Play Store, ke n ap jwenn nan App Store, ke n ap jwenn nan Galaxy, Samsung Galaxy Store. Sa vle di ke app sa yo, se kankou yon gwo kay, epi kounye a menm, ou gen plizyè chanm, epi nan chak chanm ou gen mèb, ou gen tout kalite, w ap lage, w ap lage. Se sa ki yon mobile app. Yon entènèt, yon sit entènèt, se diferan. Yon sit entènèt, li gen yon domèn. Sa ki sa ki reprezante yon domèn? Yon domèn, se kankou ke se yon tè kote ou vin bati yon kay sou li. Donk, tè a, se li ki domèn nan, kay lan, se li ki sit entènèt lan. Donk, fò nou pa konfonn sa. Ok? Kounye a, m pral vizite sit entènèt lanmou pa ka mouri.com nan ansanm avèk nou. Jan nou ka wè li an, mwen, m ap redore blazon li, jan nou ta ka di sa an fransè. M ap refè l, m ap ba l on frechè. M ap fè l on frèch. Ok? Kounye a, m fè l vin pi senp. Sa mwen te gen avan te gen twòp foto. E kounye a mwen tire anpil foto. E avèk sa, li vin load. Sit lan monte pi rapid. Ok? Kounye a nou prale nan welcome, paj welcome nan. Kisa nou wè nan paj welcome nan? Men sonje ke kounye a m ap gade l sou laptop mwen. Lè n ap gade l nan telefòn nou, nou p ap wè meni an konsa. Meni an ap gen 3 ba orizontal la, adwat. Ok? Donk, sa se welcome nan, ki se paj bienvenue an. Ok? Se konsa n ap wè l. Epi, si n al nan home, home nan se paj prensipal lan. Ok, se sa n ap wè. E m pral mete yon blog. Ok, se blog la, sa vle di ke yon moun gen dwa vini, ou mande m otorizasyon, m ba w poste tout sa, ki sa w vle sou lanmou, e moun sa peye m. Ok? Donk, gen kote shop la, shop la se kankou magazen an, kote moun yo ka achte e ti bagay majik, kankou lwil lanmou, e bouji, tout sa. Donk, sa gen pou peye tou. E seksyon sa se manm, ok, ki pral montre aktivite yo, pwofil, tout sa, tout sa. E m poko fini, nou ka wè kòd yo la, m poko fini. Epi, pral gen fowòm, nou pral gen 19 fowòm, ok? Fowòm nan se kote nou ka al pale de nenpòt bagay, politik, pwofesyon, lanmou, maryaj, fanmi, jalouzi, Tout kalite ki gen nan mond lan, manje, gwosè nou, lajè nou, pipirit nou, zengwent nou, tout kalite nan fowòm nan. Nan membership la, se la mwen chanje li. Kounye an, sit la pa gratis ankò. Ok? E pa pou di sit la pa, I mean, pou nou wè de seri de choz sou sit lan, genyen ki pap gratis ankò. Donk nou pral peye. Ok, men malerezman, m pa ka set up lajan an goud oubyen an dola ayisyen, m oblije set up li an dola ameriken. Men si w vle plis opsyon, ou toujou ka achte yo epi n a aranje nou, ou ka peye nou an goud. Epi la, pral gen ti videyo, videyo nou konnen yo, videyo toutouni, fanm k ap danse, gouye, woy, gason k ap fè bagay avèk fi, tou sa, de fi k ap fè bagay, threesome, òji. Bon, se la nou prale, men sa, nou pral peye yon abònman. Tout sa yo la se abònman, ok? Gen abònman pou nou peye, pou nou wè tout videyo sa yo. Donk, se sa mwen te gen pou nou. Sit la vin vrèman, m fè l vrèman senp, mwens imaj, tou sa, e pou ka ede nou plis navige pi vit. Kounye a, m pral pale de lòt sit entènèt la ki rele Lanmou Vodou Lakay. Ok? Pou chak sit sa yo, m gen pou m fè yon app. Mwen deja fè app pou Lanmou Pa Ka Mouri an. Nou ka jwenn li sou Google Play Store. Men mwen gen rete pou m fè yon app pou Lanmou Vodou Lakay, ok? Lanmou Vodou Lakay lan, jan nou wè lan, o sit sa mwen damou l, sit sa mwen renmen l, e m gen enpresyon se sit ke m pran tout 100 fwa mwen pou m fè. Nou ka wè gen de kote ki anglè, fransè. M ap travay sou li toujou pou m tradui kote ki an anglè yo, paske nou konnen ke tout bagay isit, tout se anglè. Donk, fò m oblije te fè sit lan an anglè kounye a pou m tradui li. Pou m tradui gen de kote an kreyòl. Ha, sit la ap mache seryezman, men blog lan, nou gentan a 43 029 hits, which is good, and ki vrèman bon. Men n ap travay sou li toujou pou nou fini l, pou nou konplete l. Ok? Sit sa, nou konnen ke vodou, se li menm se ki nanm ayisyen, se sous tout ayisyen. Kèlkeswa moun nan ap pran pòz pwotestan li, tout kalite manti. Depi l gon freaking tèt fè mal kote l prale, li di, wi, mwen di ban m al fè yon sòti, ban m al fè yon kat. Fò n sispann ipokrit pèp ayisyen an. Donk, sa se sa. Kounye a, ban m ale sou sit mistik ak egzoterik lan. Sa a se plis pral pale de kabal, de owoskòp, de chat natal nou, de pantak. Nou wè nou gon bèl pantak la. Sa se etwal 5 pwent lan. Si yon moun pa konnen sa l vle di, se pa mwen menm. Gen de kote m kòmanse mete kreyòl, tou sa. Donk, n ap vanse, n ap bouje, ok. La tou nou pral peye pou gen de se enfòmasyon nou pral bay, nou pa pral bay yo gratis, ou oblije peye. Donk, se tou sa nou te gen pou jodi an, nou di w mèsi. Kontinye swiv nou sou paj Facebook nou, kontinye swiv nou sou Instagram, sou Twitter, e osi ale vizite sit yo, epi kontinye bay lanmou tout kote. Nou di w mèsi bokou pou tou, epi anpil lanmou pou nou. Bye bye.